Jan m grangou la mesye. Min la mesye manman pa kite anyen mwen. Sa m pral manje la menn? M chita tande. Se, bon m pa ka ni moun m ta voye al achte yon bagay pou mwen la mesye. Sèl 25 goud la m gen nan pòch mwen la. E sa m ta voye achte la menm? Se, bagay yo rèd nèt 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 wi menn. Nè nou patnè m la. M ta voye l al gade sa jwenn mwen deyò a. Yo, kòman w ap antre la menn? Kòmsi e nan jaden an manman ak papa w ap antre la menn? A monchè, e pa zanmi m ou ye, m pa ka vin lakay ou ankò? Menm si sa menn, yon jan pou ye fò frape papa, gen lòd nan kay isit lan wi frè. Men si pou m pa vin lakay ou ankò, di tout moun sa depi la menn. Anyen menn, pran respè a nou menn. Chita nou menn. Gen yon poze w konsa menn. Monchè, m grangou m gen la papa. Oh, an e grangou sa ki fè w ban m gwòsè bèk sa menn? M oblije, m oblije menn. Wè m vin la menn, m kouve pla, de bagay yo mete ankò, anyen, anyen lwa gen ba l menn. Oh menn. Men sa k genyen menn? Kòman w t ap reyaji la menn? Bon, m te ka reyaji menm jan avè w tou wi, men ou konnen. M bay sa vag. N ap rilaks menn. 25 goud la menn, si w te ka rann mwen sèvis menn, w al achte yon bagay anba mwen menn. Ben patnè m ye menn, pa gen pwoblèm, m ap rann ou sèvis sa monchè. Paske menn, m tèlman grangou la menn, a vle di menm, menm pa m pa ka leve la pou m ta menm fè yon ti sòti deyò a menn. Men a kondisyon papa, pa bon sou mwen non, pa ban m kou non. Ou konnen m p ap ba w kou monchè, e patnè m ou ye monchè. Ebyen ok menn, li sou bagay la, al pran l non menn, al achte l non. Gad mesye, gad sa misye voye m al achte. Depi maten m nan lari a m pa jwenn anyen, m sou yon vye moto men m pa ka jwenn menm yon grenn moun. Gad misye voye m al achte ti pen, ti bonbon alèt pou li. Bon m pot ti pen an pou misye, si l pa vle l, l a kouche kote l oubyen l a ban m manje l. Jan m grangou la. Ki bagay ou te voye m al achte a? Gade misye menn, pou ban mwen bagay la la menn, ou te fè tout trajè sa menn pou ban mwen menn. Ou konnen m te oblije pase la menn, m te ka tou chita menn. Oh, sa w achte pote ban mwen la menn? M voye w achte yon lèt menn, ansanm ak yon ti bonbon menn, epi w pote ban mwen menn. E pa fòt mwen non menn, ou konnen m pa jwenn sa w te voye m al achte a, m oblije pran sa menn. E men kote rès monnen an? Ou konnen tout bagay nan peyi a moute menn akoz de maladi sa yo ki deyò a menn, ou konnen tout bagay moute monchè. A di menm yon ti pen tou monte 25 goud? Wi menn. Li konnen w t ap bon sou mwen. A e pa bon monchè. Depi lè w te parèt la, m te wè jan m wè figi w blanch lan la, m te konnen w t ap bon sou mwen. M konnen w grangou, e sa k fè m pran l pote pou ou, m panse w t ap manje l menn. Non bon w konnen m pa manje pen menn. Ebyen m ap pote l tounen ba machann nan menn. Kote w pa jwenn moun pral pran nan men w ankò? Ou konnen machann isit e konsa wi, depi w achte yon bagay, menm si l pa bon, e l kite l. Ebyen sa m pral fè avè l menm? E manje l! Manje l menn. Men sèlman wa sonje w ban m kou. Patnè m wi, ou konnen m pa ka ba w kou monchè. Rilaks ou non frè m. Menm sou kòt bout mwen la mwen menm. Misye bon sou mwen. Tonnè boule m map remèt misye kou sa. Se la sa m pral manje la.